What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Bienvenue au 21e siècle. Nou konnen epòk ki pi bèl pase sa? Smartphone, tablèt, TV, laptop, entènèt, etc. Waw! Jan bagay la prezante la, ebyen nou se jenerasyon ki gen plis distraksyon wi nan tout listwa. Poukisa m di sa? Imajine w, nenpòt rechèch ou bezwen fè kounya, ou jis monte sou Google, epi rapid vit ou jwenn rezilta w bezwen an. E se avantaj sa a nou gen sou jenerasyon davan paske yo menm yo te oblije kwè tout sa yo ba yo paske yo pa t gen entènèt pou yo verifye si l vrè oubyen fo. Pa egzanp, èske w kwè te gen moun ki t al sou lalin vre? Oubyen te gen moun Homo sapiens, Homo erectus yo vre? Ebyen, se rezon sa ki fè m pote videyo sa pou ou jodi a. 10 gwo verite ki pral fè w ret bouch ouvè. Avan n ba w 10 verite yo, n ap fè w konnen sou channel sa, nou se yon bèl fanmi e fanmi sa kòmanse elaji. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa m wè yon nouvo abone. Ann ale kounya zanmi m yo. Nimewo 1. Depi lè n piti, pwofesè te toujou konn aprann nou nan dat 20 jiyè 1969, te gen yon Ameriken yo rele Neil Armstrong ki t al sou lalin. Men èske se tout bon? Ann al gad avè m. Sa se foto kote y ap di ke Neil Armstrong te plante drapo a sou lalin. Ann analize avè m foto a. Si tout bon se sou lalin foto sa te fèt, poukisa nan imaj la m pa jwenn etwal, alòske n konnen lalin nan trè rapwoche de etwal yo? Poukisa drapo a ap flote alòske pa gen van sou lalin nan, ni atmosfè? E poukisa lonbraj sa yo? Hum! Dezyèm gwo verite, nou tout te etidye nan primè ebyen les premiers hommes, pa vre? Homo sapiens, Homo erectus, Australopithèque, etc. Yo te fè n konnen ke nou se desandan ras sa yo. Se konsa nou te ye avan. Ebyen, si w te kwè nan bagay sa, vous vous êtes fait avoir, ok? Paske sa se te yn blag, une bonne blague. Wi, yo bon sou nou paske chak espès grandi nan fason pa yo. Si se vre, istwa Australopithèque sa yo, ou nou panse n t ap ret ak vizaj sa jounen jodi an? Nou t ap evolye toujou? Twazyèm gwo verite se demwazèl sa n ap gade la. Non li se Lina Medina. Ebyen, li menm, jan n ap gade l la, se fanm ki fè pitit pi bonè nan tout listwa imanite. Devine a ki laj? 5 an. Wi, se pa yon blag. E doktè yo rakonte ke jèn demwazèl sa te kòmanse gen premye règ li depi a laj 3 zan. Enkwayab, non? Katriyèm verite. Le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Nou te etidye ti leson sa nan jeyografi, e pa vre? Ebyen, se manti. Paske solèy la pa janm ni kouche, ni leve. Se tè la k ap tounen, ok, autour du soleil, san rete. So, lè nou wè l fè nannuit, se jis paske tè a li menm li vire sou lòt bò a, ok, ki pa gen solèy la. So, solèy la li menm li bay yon pati avèk latè, kòmsi a chak fwa ke tè a ap tounen, gon bò ki gen solèy, gon bò tou ki pa gen solèy. Se sa k fè ke nou kapab kòmsi konstate ke an Frans, lè ke li lannuit, ok, epi an Ayiti li gen dwa lajounen. So, yo, peyi sa yo trè, trè elwanye. Senkyèm verite, koulè dèy an Chin se blan. Si an Ewòp, Amerik avèk pa bò isit se nwa ki senbolize dèy pou nou, ebyen, si tout fwa yon Chinwa ta envite w nan yon fineray, nou konseye w ale tou de blan. Sizyèm verite, yon etwal pi gran ke tè a. Humm, etonan pa vre? Ebyen, bèl ti bagay klere sa nou konn ap gad nan syèl la chak swa, ebyen yo pa osi piti jan n te ka imajine l lan. M ap fè n konnen ke tout etwal yo pa menm gwosè, e gen etwal menm ki 500 fwa pi gwo ke solèy la, daprè sa moun ki fè rechèch yo, yo menm yo di. E si tè a li menm, li 110 fwa pi piti ke solèy la, m pa bezwen di nou pou etwal la konpare avèk tè a, humm. So, m ap kite n imajine si bèl ti bagay sa yo n ap gade k ap klere leswa ta tonbe sou tè a. Setyèm gwo verite. Nadia Denise Gutierrez. Ebyen, fi sa ke n ap gade la, li se yon amerikèn. Ebyen, gen yon lè, ebyen, li te arive ansent e li akouche 8 timoun yon sèl kou. E wi, se ensolit, trè, trè ensolit. Uityèm gwo verite. Chinwa yo, ebyen, e pa sèl kung fu yo konn fè. Yo manje bèt tou. Tankou rat, koulèv, pwason tou vivan, chen, ravèt, krikèt, anipye, eksetera. E wi, an Chin, on mange les insectes. Oh, donk, si w gen ide al manje nan yon restoran chinwa yon lè, ebyen, atann ou w ap jwenn pla sa a nan meni an kanmenm. Nevyèm gwo verite, lyon an gen bèt li pè tou. Nou tout konn lyon an kòm wa dèzanimo, pa vre? Poutan, pa bliye tout èt vivan gen feblès yo. E lyon an, li fè pati tou. So, depi lyon an retwouve l fas a bèt sa a n ap gade la, non bèt sa a se pòk epik. So, lyon an menm depi l wè l li p ap menm pwoche l. Paske si l ta gen malè pike lyon an avèk ti bagay pwenti sa yo n ap gade la, ebyen li ka blese lyon an trè trè grav. Dizyèm e dènye gwo verite pou n fini zanmi m. Ki lang daprè nou menm yo plis pale nan mond sa? Fransè? Anglè? Oubyen espanyòl? Ebyen se pa youn nan lang sa yo. Lang yo plis pale nan mond lan se mandaren. Se li menm ki prensipal lang chinwa yo. Kontrèman a sa anpil moun te panse, ebyen anglè a li menm li vini an dezyèm pozisyon kòm lang yo plis pale aprè mandaren an. Tou senpleman paske mond lan li menm li gen 7 milya dabitan ladan l e Lachin sèlman gen 1.39 milya dabitan. So, se peyi ki pi peple nan mond lan. Se la videyo a pran fen zanmi m yo. Di n ki verite ki te plis choke w pami 10 sa yo nan yon kòmantè anba videyo a. So, si w te renmen l, pa ezite kite like la epi pataje link lan. Pataje l bay tout kontak ou e se sa sèlman k ap ede n fè plis jefò pou n toujou ba w pi bèl videyo. Bye tout moun, n a wè pou yon lòt videyo. Tchaw!